Hello, hello, kijan nou ye? Se sur, anpil nan nou tande pale de Sendwave. Anpil nan nou tou kòmanse itilize Sendwave. Bravo pou nou! Men, anpil nan nou gen difikilte pou n enstale aplikasyon Sendwave la, ni itilize l nèt ale. Ebyen, videyo sa, se pou nou. Rale kaye nou, vin pran nòt. Non, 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 stop! Rale telefòn nou, nou pral fè pratik dirèkteman. Men kijan sa fèt, ale sou App Store, Play Store, telechaje Sendwave. Kounya, ou pral kreye yon kont rapid avèk full non w, email ou, nimewo telefòn ou, epi chwazi peyi w ap fè premye transfè a. Egzanp, Ayiti. Otomatikman fini, ou gentan nan fanmi Sendwave la. Welcome! Kounye a, ou pral voye premye transfè w. Klike nan espas ou wè ki gen ti tonton a sin plis la. Kounye a, l ap mande w kijan w ta renmen moun sa resevwa lajan sa. Pa bliye, Sendwave voye lajan sou MonCash, nan Unitransfer, ni sou kont dola w nan Unibank. Mwen, m chwazi MonCash. Li ban m posiblite pou m mete enfòmasyon moun k ap resevwa lajan sa. Full non l, nimewo telefòn li, adrès li, epi mwen anrejistre l. Kounye a, m pral mete kantite kòb la. Epi m kontinye. Kounye a, li pral mande m enfòmasyon kat debi m, ki se bank mwen. Pou sekirite, l ap mande m pou m skane ID m, ni vizaj mwen. Ou wè la, pyès moun pa ka itilize kont sa, apa de ou. Pou fini, ou peze Send. Nan kèlke segonn, kòb sa a gentan Ayiti sou telefòn moun nan. Bon, sa w ap tann pou fè pati fanmi Sendwave la?